Bonjou, bonswa, entènèt, kòman nou ye? Sa pral depan de lè w ap gade videyo a, w a resevwa salitasyon pa w la. Non pa m se Francy Le Mentor. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou k ap vrèman enterese w, non sèlman ou menm, yon pitit ou, yon kouzen ou, yon ti zanmi w, yon kèlkeswa moun li te ka ye a. Mwen menm tou, l ap delivre anpil moun tou. Petèt li ka yon kouzen m, yon frè m, yon ti, kèlkeswa moun li te ka ye a, m di ankò. E konsa tou li, moun nan gendwa li fini inivèsite l, jan l te ka ye, l ap ede w. Gendwa petèt se pa tout bagay ou konnen. E konsa tou m ka di ke gen ou ka wè yon timoun la ki petèt ki aprann pase w. Dja, kisa l ye? Nou vin pale w de predika. Poukisa nou vin pale w de predika? Otrejou nou gen yon konfrè nou k ap pale de predika, vrèman k ap fòme yon gwoup moun ke l ap pale de predika, ke di predika, se vèb ou jwenn nan fraz la, se li ki predika. Dja, m dakò. Men, pa kont, pa kont, ou ka aprann plizyè tip de predika. Kisa l ye? Nan lang kreyòl nou an, ki antre nan fransè tou, petèt, m te ka di, fransè, yon fraz kreyòl se toujou menm jan avèk yon fraz fransè. Se sèlman anplwaye vèb ou, tout bagay, se vèb, se sijè, vèb, konpleman, se sa yo k fè yon fraz. Bagay la, li pa konplike. Yon predika, anvan ou pale de yon bagay, bat pou chache vrè definisyon, yon vrè definisyon. Depi ou fin bay vrè definisyon an, ke ou ka lage jan w vle sou sa w ap pale a. Sèlman ou pa ka pale de yon bagay san ke ou pa bay yon vrè definisyon. Petèt ou ka bay yon definisyon ki pa, tout moun pa konnen l menm jan, men bat ou bay yon vrè definisyon e anpil moun ap tande w. Ke predika, kisa ki yon predika? Predika se mo ki plis enpòtan nan yon fraz. Ankò, nou di l ankò, predika se mo ki plis enpòtan nan yon fraz. Sa, nou pa vini pou nou, nou pa vin pote koreksyon sa, se paske nou bon pase lòt moun. Men, tout moun pa gen menm baz, tout moun pa t aprann menm jan. Ke se sa k fè nou vini pou nou delivre kèlkeswa moun li ye a. Petèt videyo konfrè nou an, li ke petèt anpil videyo rive sou nou ki mal fèt. Nou pa vin korije yo, sèlman nou vin pale de jan nou konnen bagay la egzakteman. Kisa li ye? Predika se mo ki plis enpòtan nan yon fraz. Nou ka jwenn, gen plizyè tip de predika. N ap jwenn predika nominal, predika vèbal, predika adjektival, n ap jwenn predika advèbyal, e konsa tou n ap jwenn, nou ka jwenn yon gwoup prepozisyon nan yon fraz. Kisa li ye? Premyeman, n ap pran predika vèbal. Depi w tande pale de vèbal, preseman, prese, rapidman, ou tande yon vèb, ou tande son vèb soti. Premyeman, nan yon fraz, yon fraz parèt devan w, yo di w, yo ka di w ki tip de predika ou jwenn nan fraz sa. Se sa k fè n ap di w, pa prese aprann ke jan yo di nou, predika se mo ou jwenn, se vèb ou jwenn, padon, se vèb ou jwenn nan fraz la. Pa aprann sa. M ap di nou ankò, pa aprann li. Ou menm ou ka aprann li, ou menm, yon ti frè m, yon ti kouzen m, yon zanmi m k ap tande m, sa m delivre w, m delivre w nan sans sa. Pa aprann li konsa, pa di predika se vèb ou jwenn nan fraz la, non, li pa konsa. Ou ka jwenn plizyè tip de predika nan yon fraz. Se sa k fè nou di w gen plizyè tip de predika. Predika nominal, vèbal, adjektivyal, padon, adjektivyal, advèbyal, yon gwoup prepozisyon ou ka jwenn li nan yon fraz. Kisa li ye? Nou pale de predika vèbal la. Predika vèbal la, n ap jwenn. N ap pran yon egzanp ansanm avè w. Jak preche pawòl la. Sa se yon fraz. Jak preche pawòl la. Ki tip de predika nou jwenn nan fraz sa? Rapidman, n ap pase yon trè anba preche. Predika, ki sa li ye ankò? Se imedyatman ou retire predika nan fraz, nan yon fraz, depi ou retire l, sa vle di fraz la li tonbe tèt anba, li pa gen sans, fraz la defòme. Imedyatman ou ranplase l ankò, fraz la li menm li vini li pran fòm, tout moun ka li l. Pa egzanp, imedyatman ou retire preche nan fraz la la, ou menm k ap tande l, pou w ka plis konprann li, ou ka make l, ou ka ekri l avèk, ou ka ekri l nan yon kaye, epi pou fè fraz la. Jak preche pawòl la. Imedyatman ou retire preche, fraz la li menm li pa gen sans ankò. Li pa gen sans ankò. Kisa li ye? Preche se yon vèb. Preche se vèb la. Se sa k fè nou di gen plizyè tip de predika. Predika vèbal, sa se li, de li nou pale la. Predika vèbal. Predika vèbal la, se vèb ou jwenn nan fraz la. Se vèb ou jwenn nan fraz la. M dakò. N ap pati pou yon dezyèm tip de predika. N ap pran predika nominal. Predika nominal. Depi w tande pale de nominal, prese rapidman ou tande non, yon non. Ou pa bezwen met nan tèt ou, w ap jwenn yon non kòm predika nan fraz la. Imedyatman, ou ka jwenn yon kesyon sa nan egzamen. Ou ka jwenn yo di w, ki tip de predika ou jwenn nan fraz sa? Aprann li, ou mèt aprann li. Aprann li se lon mwen menm. E, nan nenpòt rechèch w al fè, ou menm ki gen ti liv gramè kreyòl ou ap etidye, etidye l, se lang pa nou li ye, pa ni etidye l. Pa prese lage kò dèyè anpil lang, lang kreyòl pa nou, nou sipoze mete l an nimewo 1. Non nominal. Yo di w ki tip de predika ou jwenn nan fraz sa? Pa bliye n ap pale de predika nominal la. Nou gentan pale de vèbal la, n ap pale de predika nominal. Predika nominal, predika nominal la, n ap pran yon egzanp avè l, n ap pran yon egzanp pou li. N ap pran yon egzanp, se ki egzanp nou ta pran la? Jak pastè legliz depi 20 tan. Jak pastè legliz depi 20 tan. Jak pastè legliz depi 20 tan. Imedyatman ou te tande se nominal, ou te gentan konnen se yon non w ap jwenn nan fraz la kòm predika. Imedyatman ou retire pastè la, ou efase pastè nan fraz la la, fraz la pa gen sans. Jak, men sa k ap rete a, se Jak legliz depi 20 tan. Jak legliz, legliz depi 20 tan. Pa kont, fraz la li menm la, li ka gen sans, men se mo ki te plis, mo ki plis enpòtan nan fraz la se pastè. Kisa Jak ye? Kisa Jak ye? Jak, paske nou pale, Jak se yon, Jak yon bagay nan fraz la, men kisa li ye? Se pastè. Pastè se yon non. Jak pastè. N ap pran sa tou senpleman, Jak pastè legliz. Jak pastè legliz depi 20 tan. Imedyatman ou retire pastè la, fraz la pa gen sans. Se yon non li ye. Se yon non. Sa se predika nominal. Se sa k fè nou di, ou ka jwenn plizyè tip de predika. Lè nou vin pale de yon predika adjektival. Adjektival, lè nou pale de, tout moun konn kisa ki yon adjektif. Yon adjektif. Kisa li ye yon, depi ou tande pale de adjektif, se, adjektival se yon adjektif. Kisa li ye yon adjektif? Tout moun konnen kisa li ye. Ou ka jwenn yon adjektif kalifikatif, ou ka konnen kilè ou ka, nou aprann sa lekòl, nou aprann sa. Nou pa bezwen pale plis de sa. Lè n ap tounen sou yon lòt videyo ankò, n ap pote plis enfòmasyon pou ou. Ou menm tou, ou menm tou ki gen kòmantè pa w, sa w vle di, ou mèt kite kòmantè pa w la, epi n ap pale. Ou menm tou ki anvi korije m tou, ou mèt korije m, l ap bon pou mwen. Ou menm ki wè m fè yon erè, l ap bon pou mwen. Se sèlman sa ki enpòtan, kite kòmantè pa w la. Epi pataje l, fè l rive sou yon lòt konfrè parèy nou pou delivre nou. Paske gen plizyè videyo k ap sikile sou entènèt la ki mal fèt, ki pale de predika, se vèb ki, se vèb ou jwenn nan fraz la. Non, pa aprann. Nou pa aprann sa. pa aprann sa. M pa di se pa m nan pou nou aprann, men sèlman tande pa m nan, petèt n a konprann plis de li. Pataje l, epi like, epi kite kòmantè pa w la, epi abòne. Se sa ou ka fè pou nou kòm rekonpans. Se abòne. Sa abòne kisa, sou non an se Francky Lumentor. Li pa konplike, tou senpleman. Nou te nan adjektival, ok, wè. Adjektival. Epi, n ap pran yon egzanp, n ap pran yon egzanp trè senp pou nou ka fini avèk videyo a. Yon adjektif, yon predika, yon predika, yon adjektif, n ap pran egzanp, n ap pran egzanp, kisa nou pran la, kisa nou ap pran egzanp, nou kontan la jodi a. Nou kontan la jodi a. Nou kontan la jodi a. Imedyatman nou retire kontan la, fraz la li tèt anba, li alanvè, li pa bon menm, fraz la pa bon menm, nou kontan la jodi a. Sa se yon adjektif, ou kontan. Sa se yon adjektif la. Sa se predika adjektif la. Se sa ke nou di gen plizyè tip de predika. Pa okipe moun k ap di nou predika se vèb nou jwenn andedan fraz la. Non! Se pa vre. Predika, n ap ba w definisyon ankò pou nou pa bliye, predika se mo ki pi enpòtan nan fraz la. Sa vle di li ba fraz la sans. Wi. Sa se tip de predika adjektival. Predika adjektival se nou kontan la jodi a. Sa se yon egzanp, wi. Imedyatman ou retire nou, imedyatman nou retire kontan la, nou wè fraz la li menm, li pa gen sans ankò. Nou ka pran lòt egzanp ankò. N ap pran lòt egzanp pou nou ka plis konprann de predika adjektival la, paske sa li menm li ka yon ti jan plis konplike pou timoun yo. Petèt lè y ap lè n ap fè analiz, lè y ap fè analiz nan sal de klas yo, petèt pwofesè yo pa fin dire sou adjektif, bay sa yo ansanm avè yo, sitou adjektif. Gen plis, ou ka jwenn plizyè tip de adjektif. Petèt ou ka, w ap rive, n ap pran yon egzanp avè w la, n ap di, ala moun entèlijan. Oubyen ala timoun entèlijan. La, imedyatman nou souliye entèlijan. Entèlijan sa se adjektif. Sa se tip de predika nou jwenn nan fraz la, se adjektif. Predika advèbyal, n ap pran sa touswit, se yon advèb. Se yon advèb n ap jwenn nan fraz la, yon advèb. N ap pran egzanp tou senpleman pou nou pase, pou nou pa mize. Èske nou la? Èske nou la? Sa se yon kesyon ki poze, imedyatman, kisa ki bay fraz la sans lan la, se la. Èske nou? Si nou kite l la, èske l gen sans? Non. Èske nou la? Èske nou la? Sa se yon kesyon ki poze. Tou senpleman, timoun pa bezwen pè souliye yo, pase trè anba la, se li ki pi enpòtan nan fraz la, se li menm ki tip de predika, se li menm ki predika nan fraz la, men ki tip de predika li ye, se advèbyal. Se yon advèb li ye. Pou nou ka plis konprann toujou, n ap pran yon lòt egzanp. N ap pran yon lòt egzanp. Koze sa yo twòp pou nou. Koze sa yo twòp pou nou. Kisa li ye? Kisa ki advèb la la? Se twòp. Pa gen pale anpil nan sa. Se pase trè. Pase trè anba twòp. Imedyatman ou retire twòp la, sa k ap rete? Koze sa yo pou nou. Koze sa yo pou nou. Kisa li ye? Sa, fraz la pa gen sans la. Koze sa yo twòp pou nou. Imedyatman ou retire twòp la, li pa gen sans la. Ou ranplase twòp ankò, fraz la vin nòmal. Kisa li ye? Se tip de predika ou dwe konnen. Pa di predika se vèb ou jwenn nan fraz la, non. Sa se tip de predika. Sa se predika advèbyal. Sa se yon advèb ou jwenn nan fraz la la. N ap pran ankò. N ap pran, n ap prale, n ap pran pou, n ap pran egzanp pou gwoup prepozisyon. Yon gwoup prepozisyon. Atansyon, yon gwoup prepozisyon. Ou pale de gwoup, ou jwenn plizyè bagay la. Se pa mo sa ye. Ou ka jwenn yon gwoup prepozisyon nan yon fraz ki vin parèt pou yo predika. Kisa li ye? Yon gwoup prepozisyon nan yon fraz, kisa li ye? N ap pran yon egzanp. Pastè a nan legliz la. Pastè a nan legliz la. N ap pran, n ap souliye yon gwoup prepozisyon, n ap souliye gwoup prepozisyon la, se nan legliz la. Sa se yon gwoup prepozisyon. Pastè a nan legliz la. Ou imedyatman ou souliye nan legliz la. Sa se yon gwoup prepozisyon. Sa se pou timoun yo. Pou timoun yo k ap aprann kreyòl, k ap aprann kreyòl, ki pral nan egzamen ofisyèl nou, sitou elèv nevyèm yo, sa enpòtan pou nou anpil. Sa enpòtan pou nou anpil, fò nou aprann sa byen. N ap pran yon egzanp ankò ki trè senp ankò pou yon gwoup prepozisyon nan fraz la. Ou kapab jwenn timoun yo nan lakou a. Timoun yo nan lakou a. Imedyatman, ou souliye nan lakou a. Nan lakou a. Sa se yon gwoup prepozisyon. Yon gwoup prepozisyon ou jwenn. Tout moun konn kisa ki yon prepozisyon ye. Yon prepozisyon ye. M pa konnen si n ap gen chans pote yon lòt videyo pou nou. E nou ka, n ap pote yon lòt videyo pou nou, men se pa sou menm sa l ap ye ankò. Petèt li kapab plis enterese w. E m kwè l ap enterese w. Vrèman, m ankouraje w gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. L ap ede w ni timoun ou ni ou menm. Ou menm ki timoun ou gentan pa gen chans gade l, sèlman gade l epi w a esplike timoun ou, w a di men sa ki yon predika, videyo k ap sikile sou entènèt yo, ke fè konnen ke yon predika se yon vèb, se vèb ou jwenn nan fraz la, se pa sa l ye vre. Petèt ou ka aprann li konsa, men mwen menm m pote yon ti senp ti koreksyon pou ou, fè konnen predika, li ka yon non, li ka yon vèb, li ka yon adjektif, li ka yon advèb. Se pou nou pale w de plizyè tip de predika. Gen plizyè tip de predika. Pa bliye abone avèk chanèl la ke pou kapab ankouraje nou. Pa gen anyen nou mande ankò, sèlman abone epi pataje l, like, kite kòmantè pa w. Kèlswa jan l te ka ye, kritike, ou ka pote kritik pa w, sa l ye, sèlman kòmantè. O, ou pa konn jan pou kite yon kòmantè? Ale anba videyo a, w ap wè kote bò espas pou ekri a, klike sou li, klike byento sou li, epi ekri, lage sa w vle. Lè w rive pou abòne, klike sou ti klòch la, epi mete l sou tout. Epi, pa gen ankò, pataje l epi like. Dakò, n ap wè pou lòt videyo. Bye, tchaw, mèsi anpil.